Nouvèl la tonbe tankou yon bri loraj. Wouuh! Tout mond lan kontan. Rezilta a pote fwi paske sa lemond ap tann nan se sa l ye menm. Joe Biden tèlman wonfle mesye a, se yon krim li ye tou wi paske ou ka bat li men se pa nan nivo sa. Pandan m ap ba w bagay sa, m pral tou prezante w yon nouvo misil sipèsonik Lachin mete deyò pou kraze tout pòt avyon Lèzetazini genyen k ap sikile nan mè Chin Meridyonal. Zanmi m, m fon kanpe. Joe Biden nan, m pa t panse l te mechan konsa. Ooh! Kè kontan! O Venezela, bagay la pran yon lòt dimansyon paske, humm! Se mesye sa tout moun t ap tann pou gen espwa. M kwè ke ou konprann e ou te tande sa k ap pase a, mesye sa responsab pou kraze peyi Venezela. Sanksyon sou sanksyon, tout moun te gon sèl espwa, se si an ka ou mesye a pa pran dezyèm manda. Peyi Iran, pèp la pran lari pou di bon, menm lè nou pa fin bon a 100 pou 100, men Joe pa kriminèl tankou mesye sa, l ap retire pye l sou kou nou pou nou respire. Waww! An Ayiti tou, moun ti pyès mwen yo, m di nou m pap bliye nou, m renmen nou anpil. Vwala, Si w pa gen moun tps Ozetazini pou konn jan m kontan, ou ka toujou pa konn sa. Men moun ki gen moun tps yo, m kwè nou konprann e nou dakò avè m tou, paske, humm. Dezyèm manda mesye sa a, kidonk se dènye a, li pa t ap epanye pèsòn moun. Humm! Anviwon 53 mil moun tps, san konte sa viza yo fini ki lòt bò a pa gen anyen nan men yo, nou deja evalye nenpòt 70 mil. Ou konnen kòman nou fè l deja? Viza nou fini, epi nou tou rete. Waww! Gen espwa paske mesye a pa nan batay. Yo pa bezwen konte rès yo paske humm nou chanpyon. M kite zafè eleksyon an paske rès done yo m pral enstale yo sou chanèl la jou aprè jou. M rantre nan peyi Lachin ki fenk mete yon nouvo misil sipèsonik deyò, bagay sa bay kè sote. Pandan moun ap souri pou eleksyon an, mwen menm m ap mande ki entansyon peyi Lachin. Sa deja plizyè ane, peyi Lèzetazini gon dezòd ke l ap fè nan mè Chin Meridyonal ann Azi, kote ke l leve tout pòt avyon yo avèk soumaren yo pou al pwomennen nan lamè chinwa a, s on lamè gouvènman chinwa a revandike li di se pou li. Men, Lèzetazini toujou al menase li la pou fè konprann mè sa l gen dwa banbile ladan l. Dezòmè, Lachin mete yon nouvo misil sipèsonik deyò pou pèmèt ke mesye ameriken yo wete kò yo nan pwent lamè a. Depi bagay sa ap sikile sou rezo sosyo yo, humm! Gwo otorite nan lame amerikèn nan gentan konprann sikile nan lamè sal pa fasil ankò. Sa k te la wete kò yo e sa k pa t la tou kanpe deyò. Kite m di w byen de misil la. Misil sa li pwopilse avèk 2 reyaktè fize. Vwala motè ki sou misil la pèmèt li derape trè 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 rapid. Pi gwo pwoblèm ki genyen nan men Lèzetazini se paske misil sa se avyon ki pote l. E depi avyon ap pote misil tou, avyon, misil sa se pi gwo misil ke avyon pote. Kite m di w de misil la. Premyèman, misil la mezire 10 mèt de longè. Ou menm k ap tande videyo sa, ou pa mezire 2 mèt. Siman ou pa mezire 2 mèt. Yon misil mezire 10 mèt de longè, m kwè ke ou konprann ki longè ke li genyen. Misil sa a tou l gen kapasite pou li pote 2 zogiv nikleyè. Egzakteman s on gwo koze. Rezon yo fè misil la se pou mete Lèzetazini deyò nan mè Chin Meridyonal. Misil sa a gen yon kapasite lè l soti anba vant avyon ki pote l la pou l plafonnen atmosfè a epi aprè l fin kouri yon gran pakou anlè, li met tèt li anba l plonje nan lamè a, motè yo kontinye pwopilse li epi egzakteman l al tache anba yon pòt avyon ameriken e l ap koule l pase misil la gen yon kapasite. Trè pèfeksyone pou pèmèt ke li pèse blendaj pòt avyon ameriken yo. Humm! Kisa k pòtavyon an zanmi m? Bon, anpil moun ka konn sa, men ka bouke gen kèk grenn moun ki pa fin konn sa. Pòtavyon an se yon gwo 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 tonton bato. Se pa bagay piti non. Li gen èpòt sou do l. E l gen dè enstalasyon sou li ki pèmèt ke yo mete avyon. Pòt avyon sa a pèmèt ke avyon yo fè aterisaj nan lye kote Lèzetazini nan batay la. M si ke Lèzetazini genyen 19 pòt avyon konsa ki gen èpòt sou do l. Elikoptè, avyon, tout materyèl tankou dwòn, tout sa k vole anlè gen aksè pou desann ladan l. Vwala lè pòt avyon sa yo nan zòn ou, yo mete kè sote paske yo gen materyèl sou yo. Pou n ale pi lwen, si an ka ou ta gon dezòd nan mè a, Lachin ta deplase misil sa w ap gade nan videyo a, tankou Lèzetazini gen yon pòt avyon ki rele Gerald Ford, li pote non yonn nan lidè ameriken yo, kidonk s on ansyen moun. Pòt avyon sa li menm li koute si an ka ou wi ta gon dezòd, paske depi yo kreye l, yo kreye l pou bon. Nou konn sa a deja. Lachin se èdmi nimewo 1 Lèzetazini dapwè Donald Trump, men dapwè Joe Biden se Larisi ki nimewo 1 an. Kidonk chak prezidan gen konsepsyon pa yo. M di w ankò, si an ka ou Gerald Ford la ki se yonn nan gwo gwo pòt avyon modèn trè sofistike ke US Navy genyen, kidonk zafè Marines amerikèn nan, yo ta parèt nan mè Chin Meridyonal, ta gon dezòd ki fèt, e Lachin ta rive lanse misil sa a pou l koule pòt avyon sa a, m ta vle fè w konprann ki kantite dega ki ka genyen. An tèm de defisi, pòt avyon Gerald Ford la li menm, li koute US Navy 13 milya de dola. Hum! Gen lajan wi. Yon kòb ki ka chanje Ayiti nan sèlman 15 jou. 13 milya de dola vèt pou konstri pòt avyon sa a. Pòt avyon an tou gen yon ekipaj ladan l ki genyen anviwon 6000 moun. My God! Bon, si w ta va tande yon pòt avyon gon ekipaj ki evalye a 6000 moun, m kwè ke w ap mande m ki gwosè l. Men depi m di w li gen èpòt sou li tou, ou gentan wè de ki sa m ap pale. Si an ka ou Lèzetazini ta pedi pòt avyon sa a, l ap gentan fon defisi sòlda ki pi rèd ke defisi ke l te fè nan gè Irak la, e l ap pi gwo tou ke defisi l te fè an 2001 nan World Trade Center. M kwè ke ou te tande bagay sa a. Non misil chinwa sa a, hum, m pa pale chinwa, men se CH-AS-X-13. Misil sa li menm, hum, 10 mèt de lon, e l pakouri dè milye de kilomèt an mè pou al pèse nenpòt pòt avyon, kèlkeswa blendaj ke l genyen. Kèk analis ameriken voye pye paske Lachin pa bay twòp eksplikasyon sou misil la, mesye yo sou dout e tout moun ap fè bak. Nan jou k ap vini yo la nou pa konn kòman sa ka ye, nou pa Dye. Men, tout moun ap prepare yo. Se deja mwen menm m kòmanse souri paske m di w rezilta eleksyon an pote fwi, men Lachin tou p ap dòmi. Joe Biden gen bagay nan men l paske w konn jan mesye a kraze peyi a. Nou pa pale fò, men depi w konprann m konprann, nou kite sa la. Zanmi m, m gen dènye videyo ke m pral pote pou ou la. Avan m ale pi lwen fò m di w, nan menm pòt avyon Gerald Ford la, li gen dè avyon modèn, avyon dènye kri ki koute Lèzetazini dè milya de dola. Kidonk, an ka ou Lachin ta fon atak sou sèl pòt avyon sa a, Lèzetazini ap pèdi pou pi piti 25 milya dola. Hum! Zanmi m, gen nouvèl. M pa gen ase tan pou m ba w tout, men se detanzantan m ap met on bagay deyò pou ou paske Lachin gon avyon fitif sizyèm jenerasyon ki pral deyò la a, m ap etidye l de prè e de lwen pou m pote pou ou. Epitou mesye ap fè plan pou y al enstale yo nan lalin, hum! Nouvèl sa a, m ap bezwen anpil tan pou m pote l pou ou. Ou menm se abòne. Abòne w la se yon obligasyon kite l la a pou w toujou enfòme. Pou fè kè m kontan tou, depoze yon like sou videyo a. Waw! M renmen w anpil zanmi m. M pa rete, non pa m se Bolivar. Mèsi pou ekout ou, chanèl la se chanèl ou. Bilan Enfo nou la pou n fòme w e enfòme w, e se sa menm n ap fè. Bonjou, bonswa, m renmen w anpil. Mèsi zanmi m.